pèdi nan dlo a nèt paske m ap viv mal. W ap ka rive? M ap ka rive, wi. Depi konbyen tan w ret nan kay sa a? Bon, dlo a pa t konsa. La a gon ti jan fon. Nou ka gen 4 mwa konsa nan kay la. Men n ap viv nan sitiyasyon, sitiyasyon an tèlman di pou nou. Gade, di di pou nou paske nou viv kote pami bèt rete, paske nou pa, li pa bon pou nou menm. Ti pitit mwen te la nèt, kounye a se nan yon mache, nan tèt mache a, w ap gade w ap jwenn konbyen timoun nan mache a la, se la m fè yo fè jounen yo, leswa m antre vin dòmi avèk yo. Chak jou m dòmi la. Paske menm lè w wè bare la, kounye a se moun k ap ranmase fatra sa yo la, wè k bare konsa pou anpe dlo ta ale, bon yo pa prale. Se pa siklòn nan, sa vle di de se kanal la k vin plen, kanal la vin pa debouche, yo pa fouye kanal la, kounye a dlo anvayi nou. Tout pwoblèm nou yo kanal Jòy, Sen Jòy, kanal Kanal Bòmè a, men l gen non l wi. Kanal Bòmè a, se li menm k ap ba nou pwoblèm konsa. Vle di pwoblèm, nou pa gen moun ki ta pou ede nou. Nou pa gen ede lan kanal la ki fè ka dlo anvayi nou konsa. Konbyen tan nou gen depi n ap viv sou dlo sa? Nou viv konsa depi nou gen 4 mwa depi n ap viv nan eta sa. Jan w wè n ap viv la e konsa. Nou retire dlo a maten, l antre sou nou. Nou konn achte nenpòt 400 dola gaz, 500 dola gaz. Nou fè kèt, n achte gaz, nou retire dlo a anvayi nou plis. Nou vin wè se kanal la k ap ba nou pwoblèm konsa, kounye a lè nou wè sa nou vin pa ka fè anyen avè l konsa. Pase mwen menm, si m te gen yon kote pou m t ale, m pa t ap viv la non, m t ap soti m al yon lòt kote. Mwen pa gen kòb pou m peye kay, m gen 8 timoun san papa nan men m. Papa yo mouri, papa yo gen nenpòt 7 an depi yo mouri nan men m. Se mwen k ap viv avèk yo. Pase m pa gen kote m ale, m pa gen yon lòt kay pou m ta pe fè m pa soti. Men si m te ka soti, m t ap soti. Nou pa pè dlo sa, nou pa gen bèt, nou pa pè pou l pa ba nou maladi. Oh, dlo sa, nou konn rive, m konn kouche anndan labou, twalèt ap antre sou nou anndan wi. Twalèt bèt, twalèt moun. Paske moun nan gen dwa gen angajman, li pa li mal pou soti pou l al nan twalèt, li tou voye l nan dlo a. Li tou voye l nan dlo a. Bon, m reziye m. Bon, m pa gen kote pou m ale. Jan w wè kay la la, se antre kabann mwen anndan. Se sèl manje m pa fè anndan la sèlman. Pase m nik moute anlè a sou nan mache a. Nan mache anlè a la, m nik fè ti manje m bay timoun yo, m vini. Oswa m achte yon ti pla manje bay timoun yo si m vle, si m gen nan men m. Si m gen nan men m wi, si m pa gen nan men m, konsa yo fè jounen. Pase mwen m viv yon sitiyasyon mal. Bon, mwen pa kache di nou, bagay la pa bon. Ane a menm lekòl timoun yo pa prale. Pale ansanm avè nou non. Kijan w rele? Mwen, m rele Nadia Guerrier. Nadia Guerrier. Nadia Guerrier. Ak de nesans pitit mwen pèdi nan dlo a. Valiz li mete, menm kat, vrèman e kat lekòl pitit mwen, bagay pitit mwen tout pèdi nan dlo a. Ane a la timoun mwen pa pral lekòl paske y ap rete nan savann. M gen 8 timoun nan. M gen premye a ap fè, li manke yon klas la pou l fini. Segonn l ap fè. M gen yon lòt ankò k ap fè nevyèm. M gen yon lòt k ap fè uityèm. Bon lòt timoun yo menm sa lage m lage yo pase m pa ka fè anyen pou yo. M pa ka fè anyen pou yo pase bagay yo di mwen anpil.